Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Pou mwen menm, mwen byen, mwen an plèn fòm. Ti videyo sa m vin fè la, se yon ti videyo trè funny. An menm tan li funny e an menm tan tou, li se yon verite. Li gen yon pa de verite ladan l. Tankou, pou moun ki toujou ap di I love you yo, se yon dijesyon li ye. Se tankou ou fin manje epi w ap fè dijesyon avan w al dòmi. So, se yon spò li ye, ou konprann? Ou di moun nan I love you, I love you chérie. Ou ka Ayiti, epi w ap di yon fi I love you. Ou ka New York, w ap di yon fi I love you. Canada, w ap di fi I love you. Sa, love la pa koute w anyen. Ou ka Bahamas, tout kote. Montréal, Canada, and California. Ou ka nan tout 52 eta yo, epi w ap toujou k ap di moun I love you. Li pa koute w anyen, ou konprann? Wow! Mwen kontan wi pou m te fè ti videyo sa. Nou konnen, mwen jis ap fè fun, so, men se yon reyalite. So, menm si verite an brile, il faut le dire. C'est ça. Wow! Bèl pawòl. Yon bon dijesyon, wi. I love you. Je t'aime. Se Stéphanie. Mwen kontan pou m te fè ti videyo sa. Prenez leçon. Pran leson, pran nòt. Prenez note. Yeah. Kounya tout moun rele moun bebe. Ou konprann? Bebe, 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 bebe. Ou pa konn se te bebe, ti bebe, ou pa konn ki bebe li ye. Bebe. Ou pa konn se te bèbè. Moun ki pa pale, ou pa konnen. Ala traka pou lave kay tè. Ok, au revoir. À la prochaine. Enjoy video an. Se zanmi pa nou. Nou konnen m toujou la pou m fè nou ri. Ok, je vous aime. Mes amours, à la prochaine. Bye.